Lapolis nasyonal a pied d'œuvre au Bicentenaire, la police nationale à pied d'œuvre sur la route nationale numéro 2, à savoir Pòtay Leyogàn. Ok, gen de blende ki anba a, nèg yo ap fè estrateji pou yo kapab antre nan vilaj. Genyen lame Dayiti ki genyen de materyèl k ap fè wout pou mesye yo. Ah nèg vilaj yo mele, men odyo a la m pral ba nou tande l, rès odyo a la m pral kite nou tande l la. Ah jodi a la, si sa m tande a la se sa, kesyon vilaj la dwe fini jodi a la. Lapolis dwe pran vilaj jodi a la wi. Si sa m tande a la e sa. M pral kite nou tande rès odyo a, men avan tou gen yon mesaj enpòtan avan menm ke m kite nou tande rès odyo a, konsènan tout dènye bilan yo, tout sa k ap pase anba ke Maten Deba bay la. Avan tou ban m pote yon ti limyè sou yon dosye. Monchè Theriel, m pa gen okenn pwoblèm avè w. Dayè w se youn nan jounalis prefere m. Men, w ap fè yon travay ki pa bon. Ou kanpe w di, mezi jounalis medya an liy se toutè. Men, m wè poukisa w di sa. Ou di sa se paske ou gen pwoblèm avèk yon jounalis medya an liy. Jounalis medya an liy sa ke m pa bezwen site non l, se akoz de misye ki fè w kite Zenith. Pou w kapab mete lavi misye an danje, ou tou enplike nou tout. Kòmsi, si misye ap viktim, sa pa yon pwoblèm pou nou tout viktim. Non, ou pa gen dwa fè l konsa. Tankou ann gade. Pandan gen 2 jounalis k al kouvri, m ka di k al bay figi lari blòk Matisan oubyen Bisantnè, lapolis brake yo. Pandan, tande! Tande! Lapolis brake sou yo. Badjou! Konsa, konsa polisye yo di nèg yo. Nèg yo bay badj yo. Sa w konn polisye yo di nèg yo? An, m te kwè e medya an liy. Li kite nèg yo fè travay y ap fè a. Sa vle di, wè sa w fè. Si se medya an liy, polisye yo te ka fizye medya an liy yo. Poukisa? Paske w di tout jounalis medya an liy se toutè. Li pa bon menn. Ou gen pwoblèm avèk yon jounalis medya an liy ke m pa chwazi site non l. Se akoz misye ki fè w kite Zenith. Jere pwoblèm ou pèsonèl a misye. Majorite fwa ke Flash bay di gen operasyon k ap mennen, se radyo k bay li. Ann gade premye desann lapolis vilaj. Ou tèlman bay manti, pèmèt mwen di w sa. Se Guerrier Henry ki premye di men lapolis desann vilaj. Ou pa site non Guerrier Henry. Men kou medya an liy yo nèke repòte sa Guerrier Henry di a, ou fou. Medya an liy ap kraze operasyon lapolis. Men ou pa wè Guerrier Henry ki gen tout ekout sa. Ki di ke lapolis ap mennen operasyon vilaj nan moman an. Ou pa wè sa, ou pa pale de sa. Men kòm nou menm nou se medya an liy, nou san defans. Se nou ap frape. Enben di n sa pou n fè nou al kenbe zam tou. Al kenbe zam apre sa pou poste foto nou pou di nou dis pou di nou dat. Hein? Kounya w ap frajilize nou nan travay nou. Kounya la, jounalis medya an liy vin tounen yon obstak pou tout polisye. Se ou k vin fè sa. Or ke, ann gade jounalis maten deba sa, lanba a la l ap bay flash. L ap di men ki men dis men dat men ou p ap janm pale de li. Non. Paske l gen defans. Atansyon. Men jounalis medya an liy ou ta nèke wè yon grenn imaj. Ah ou fou. Jounalis medya an liy e toutè. E gang yo ye menm jan w ap di an. Non non monchè pa fè sa. Ou wè lè w fè sa ou moutre ke ou fèb. Sa vle di ke ou wè yn fwa ke ou fèb, w ap chache sa k pi fèb la pou frape l. Non, pa fò pa fè sa. Paske nou gentan san defans. Okontrè, antanke jounalis, se ou menm, m ka di antanke yon nèg ki reflechi, ki ta dwe kanpe abò nou, pandan w ap korije nou nan kèk bagay. Men lè w di tout jounalis medya an liy se toutèl pa bon. Ou wè la, ou tande sa polisye a di, polisye a di, an, m panse se te medya an liy. Pandan ke l kite nèg yo kontinye fè travay yo. Se te radyo, se te 2 nèg ki te nan radyo, m pa bezwen bay non radyo a. Se te 2 jounalis e radyo tradisyonèl. Sa vle di ke ann serye, medya tradisyonèl m ap di. Ann serye. Li pa bon menn. Tankou ou wè la ou met lavi jounalis medya an liy yo an danje. Ann gade si Zenith t anlè ou t ap wè patnè Zenith lan anba a la ap bay flash. Ou p ap gen pwoblèm avè l paske l ap bay flash. Men kou medya an liy desann anba ou fou. Antouka, se te pwen sa ke m t ap fè, m pral kite nou tande vwa odyo Esaïe César la. E se te pwen sa ke m t ap fè, Theriel, antanke w pi gran, paske w pi gran pase m, nan tout sans, ou pi gran pase m. Men pandan ke w pi gran, gen de flay w ap fè paske w pa sou teren an, fòk nou di w atansyon. Fòk nou di w atansyon. Antouka, ann tande odyo Esaïe César la. Sou Kodepi. Maten an la, n ap di ke se konfime depi ayè, depi ann di depi semèn pase, depi lè mouvman Bwa Kale a ap frape, lapolis nasyonal pa janm lage anba. Bisantnè. Si w tande yon moun di w ke lapolis, o wi, e ke anbasad amerikèn, se achi fo, pèp ayisyen. Sispann kite moun k ap fè, y ap detounen espri nou, y ap detounen atansyon nou. Pa gen kesyon de anbasad amerikèn k ap pase enstriksyon a lapolis. Pa janm gen bagay konsa. Pa janm gen bagay konsa, afè o wi e anbasad amerikèn rele Ariel Henry li di li e fè cha yo retounen bay jan, pa gen bagay konsa pèp ayisyen, pa gen bagay konsa ok e se mwen Esaü Cesar ki konfime nou ke lapolis nasyonal a pye dèv o bisantnè, lapolis nasyonal a pye dèv e sur la route nationale numéro 2 a savwa pòtay Leyogàn. Ok gen 2 blende ki anba nèg yo ap fè strateji pou yo kapab antre nan vilaj genyen lame dayiti ki genyen 2 materyèl kap fè wout pou mesye yo donk li pa osi fasil pou moun panse ke jodi a la vilaj de Dye gran ravin se yon bon maten annik rete annik rantre yo antre epi yo kraze bagay brize fini se pa konsa donk operasyon gon fason l fèt y a le mode opératoire ok. Y a le mode opératoire, on doit s'organiser, e se sa k fè w wè, avan ke yo fè tout operasyon, gon pakèt bagay ki dwe fèt. Donk, pa okipe moun k ap di nou anbasad amerikèn voye enstriksyon bay premye minis, voye enstriksyon bay ORI pou yo fè blende fè rantre. Pa gen bagay konsa pèp ayisyen. Pa okipe moun sou rezo sosyo. Se bandi yo, se menm bandi k ap bat pou afebli enstitisyon polis la, de fason aske pou yo pa pran bwa kale nan yon lòt nivo. Donk, fòk nou fè anpil atansyon e fò n ap swiv pou n wè. Mesye gang yo, yo an feblès nan moman n ap pale la. Depi w wè nèg la ap fè deklarasyon, l ap montre sesi, l ap montre sela, se an feblès l an feblès. Ok? Donk sa vle di ke pa bat pou n afebli enstitisyon polis la, ni moun ki gen enfòmasyon, se pataje l avèk lapolis, de fason aske, enben, pou ke mouvman Bwa Kale a fèt nan yon nivo kote lapolis nasyonal ap bay mesye yo Bwa Kale jan l dwe ba yo l, e ke pèp la li menm ap akonpaye lapolis, e se sa ki enpòtan. Nou ap swiv byen pou n wè, depi lè lapolis kanpe anba a, depi lè pèp la ap bay Bwa Kale anwo, pa janm gen kidnaping nan rejyon metwopolitèn nan, sinon ke moun ki pase pote tèt yo bay nèg yo anba a. An palan de zòn Matisan. E se sa ke m ap mande Fondèlbe. M ap mande Fondèlbe degaje, tcheke yon lòt blende, voye sou wout Matisan an, pou ke yo akonpaye e chofè transpò piblik yo, ok, transpò an komen yo, pou kapab ale, moun k ap fè dan le gran sid, pou y ale san pwoblèm. E se sa n ap mande Ariel, n ap mande pou mesye direktè jeneral Elbe, pou l degaje l kou mèt Janjak, pou yon lòt blende sou zòn Matisan, kidonk la blende a ap kanpe nan zòn Sent Bènadèt, ok, si gen posiblite pou l wè yon lòt blende tou ki kanpe nan pwent riyèl Alèt lan, de fason aske li kapab jere kesyon sa, paske nèg yo depi lè lapolis ap fè laviwonndede nan sou Bisantnè a, yo pa ka moute, paske se la pou yo pase pou yo al lè yo kidnape moun pou yo desann avè l. Donk sa vle di ke lapolis a pye dèv. Pa okipe moun k ap fè konnen ke anbasad pase enstriksyon, anbasad pase lòd pou ke pa gen operasyon k mennen. Operasyon ap mennen lè pou l mennen. Donk moun p ap konnen kilè operasyon ap mennen, sèlman lapolis a pye dèv, lapolis ap travay. Mèsi anpil, Esaü César. Alò la, jisteman, se konfime ankò, e konfime pa Esaü César, jan ke nou t ap di talè a. Donk, lapolis nasyonal Dayiti, donk, ap fè tèk bòwonn, oke, nan Vilaj de Dye. Tèk bòwonn, ti akote.